Yes, mesdames et messieurs, encore une fois, bonsoir. E la nou sou plato Kisa w fè avèk Dimilòm. Dimilòm, kòman w ye? Anfòm, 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 anfòm. Dimilòm, se pou la premyè fwa w vin Okap? Yeah, pou la premyè fwa nou vin Okap, so wè kijan bagay yo ye, wè sa n fè. E kijan w santi w, paske m santi w ap sakaje moun Okap, kijan w santi w? Yo, ah, ou konn bagay, ou konn bagay yo, sa vle di nou, e pa premye fwa n ap fè sa, so nou abitye fè bagay yo deja, n ap fè bagay yo lontan, n ap frape, men ou konn bagay yo, so Okap la, nou wè Okap la, Okap la vrèman bèl, men gade wè. Men, m wè ou menm ak Kadilak reyini, anpil moun Dimilòm. Yeah, bon ou konnen depi w ap mennen, so e konsa l ye. Ou konnen nan moman an la, sa vle di nan trap kreyòl, Ayiti, nou menm nou fè yon gwo wòl nan trap kreyòl, viktwa pou trap kreyòl, sa vle di n ap vanse, ou wè non, tout moun renmen sa n ap fè a e nou menm n ap kontinye, ou konprann? Ok, Dimilòm, èske w kapab di nou kisa w fè aprè de mizik ankò? Aprè de mizik, kisa w fè? Ki lòt bagay ke w fè moun pa konnen? Yo, aprè de mizik, sa m fè moun pa konnen, so mwen kreye yon pakèt biznis, mwen plis kwè nan envesti nan konstwi kay, epi pou mwen fème, kòmsi chak 3 mwa m ap jwenn kòb, ke kòb mwen ap antre. Ou di m la, a vle di la Dimilòm, ou gen plizyè kay sou non w, tout bagay? Yeah, wi, sou non m, mwen gen plizyè kay. So aktyèlman la, m gen yon kay m ap konstwi la. Ki kote l pase? Zòn Bon Repo, Laplèn. M ap konstwi kay la la, m ap met seramik, tout bagay. Li te an tòl, m pral voye l an dal, tout bagay la, e konsa bagay yo ye, ou konprann? Alò se sa w fè kòm biznis pou rantre apa de mizik? Yeah, yeah. Kòb m jwenn nan, so m kenbe yo, m envesti yo, m envesti kòb yo. Ou pa konprann? Ok Dimilòm, èske w kapab bay jèn k ap gade w yo yon konsèy? Paske anpil nèg ap gade w, yo wè Dimilòm k ap chante, k ap fè hit, men yo pa konnen ki lòt bagay ke w fè pou fè lajan ankò. Èske w kapab bay moun sa yo yon konsèy? So, e konsèy m ap ba nou, si n ap fè yon bagay, pa kite lèzòm konnen. Mwen menm, jodi a m di sa la, e pa bagay m konn abitye di. Paske lè lèzòm konnen w ap fè yon bagay, li toujou ale pou l detwi w. Ou konprann non, menm lajan w ap fè a, ou ka rete wè lajan ap pase nan men w, pafwa ou pa janm wè sa w regle anyen avè l. Ou pa janm regle anyen avè l. Sa vle di, toutotan ou ka fè yon bagay an sekrè, fè l. Men Dimilòm, otrefwa m te wè w malad nan men, sa k te pase? Bon, ou wè bagay yo, sa k te pase, ou konnen depi w ap avanse, gen moun ki ap rayi w, gen moun ki p ap rayi w, so, e nou fè sa epi nou chanpyon, men nou ranje jiskaprezan, epi tèt frèt, lavi kontini. Èske Dimilòm, nou te vrèman kontan resevwa Dimilòm sou plato Kisa w fè? Jan nou di w la, Dimilòm pa sèlman yon chantè. Dimilòm se yon antreprenè e se si yon antreprenè k ap kreye pou tèt pa l. M panse ke se trè enpòtan. Mèsi anpil Dimilòm. Nou te byen rankontre w sou plato Kisa w fè a. Jan ke nou sot di a, Dimilòm se yon nèg k ap fè yon travay ki trè enpòtan. Nou te vrèman kontan resevwa Dimilòm sou plato Kisa w fè.